Telefòn nan la. Pwòp, lè m poste pòs la, nou wè l, but pwòp anndan vant Rutshelle ki di, madam, depi w wè lè 12 janvye a te pase, l te kraze Ayiti a, jiskaprezan kay manman Rutshelle la poko janm fèt non. Elle est une salope. Si l pa t yon salòp, li te sansib pou diyite l. Li te sansib pou moun ke li ye, ke l reprezante nan kominote a. Ou konn sa l t ap fè? Manman l, premye sa l t ap fè. Gen pitit mwen konnen ke, ki vin isit, ki pa menm gen papye menm. Yo gen yon sèl anbisyon nan tèt yo, m ap retire manman m nan ti kay kraze kote l ye a. Kay kote manman m ye a, fò m retire l ladan kanmenm. Nan zòn sa, mezanmi, fò m retire manman m kanmenm. Yo fè ti sòl, yo vòlè. Si w poko janm vòlè pou fanmi w, ou poko janm te yon fanm je kale. Ou dwe ka vòlè pou fanmi w. Ou dwe ka vòlè pou frè w. Ou dwe, menm lè frè w se te yon vòlè l te ye, yo te kenbe l nan prizon, yon bon sè ap pase pa anba, l ap plimen a chèf de lapolis la, l ap fè lage frè l la, pase l lage l Sendomeng pou mwen, paske se frè m li ye. Pa gen move chodyè pou bouyi move fanmi, nou chak gon grenn ki pa bon. Frè w la te gen dwa dejwe! Se sa l vle fè. Men poutèt se mwen menm ki Rutshelle Guillaume nan. Se non m ke l pote. Se la kriswa ke nou leve. Frè pa m nan. M ap ba l 2 moto. M ap di l chèche yon moun ki pou kondwi moto yo pou li. M ap ba l yon machin. M ap chèche yon kote m voye l. Menm lè m pa ba l viza pou l pati, ou ka fè l jwenn viza a. Ou mechan, ou egoyis. Roody te di sa. Ou lè w ansanm avè li, se sòti al nan restoran, ou pa vle l ede fanmi l yo. Nou pa kab. Non peyi, n ap eseye rive. N ap rive pou tèt nou ase. Share live lan 1000 moun.